Lavi sa pa pote fwi pou mwen menm non. Sa m ta fè la, jan m ap viv la, m pa wè m ka viv san mennaj. Gade m t avèk Jak. Jak ap plede twonpe m, mwen kite. Kounye a m vin ansanm avèk Henry, Henry ap plede ban m manti. M te fin di m fè kwa nan relasyon. M pral pran yon dènye chans wi, kòm kouzin mwen ban m yon ti konsèy, m pral pran yon dènye chans. Depi w wè aprè dènye chans sa, anyen pa mache, m ap tou siye men. Wi, antre non. Oh, Gara. Oh, Cindy. Kòman w ye cheri? M anfòm. Pran chèz non, e moun kay ou ye. Dat m pa wè w. M la. Chita non. An palan de sa, kot Leyou? Kot Leyou vini? Wi. Ou konnen fi sa pa janm chita lakay. Fi sa sòti wi. Fi sa son fi kote. Apre sa, kòman w ye? Ah, m anfòm wi cheri. M la. Kòman mennaj ou ye? Oh, Gara, ou pa konnen si m pa a Jak ankò? M pa t konn sa. Ah, m bay bagay sa vag wi. Paske mwen m pa gen chans nan renmen cheri. Kòman ou pa gen chans nan renmen? M pa gen chans, paske chak moun m renmen avè yo, jan m vle pou yo ye a, yo pa konsa. Men kòman ou vle pou yo ye konsa? Tankou m t ansanm avèk Jak. Jak twonpe m. Pou sa? Oh, kòman w di pou sa a? Mwen menm m pa konsa. E vre? Ou twonpe m, m ap twonpe w. Ou ban m kou, m ap fout ou kou. Bon kounye a se yon bagay, se yon kesyon de blende moun met moun, ou pa konn sa? M pa ka fè bagay sa. Antouka, fanm pa kite nèg poutèt y ap twonpe yo konsa. Oh, Oh cheri, m pa kapab. Modènize kò w. Oh mezanmi. Non konsa w ka mouri tou wi cheri. Ou ka mouri wi. Mouri. Depi w ansanm a nèg la kounye a l vin pran lòt fi, lòt fi a ka tiye w wi. Lè konsa m rete pou kò m. Ah, antouka, m p ap rete, m ale. Antouka, konsèy mwen pou ou, chèche yon moun met nan bak ou pitit m ale, m pa rete. Ah, ok. Blende moun kou se moun sa. E zanmi Leyou pou l ta ye, pa t ka zanmi lòt moun. Ley! Cheri a! Antre non bebe! Chita, m ap vini. Kote w ye la epa m pa wè w. M ap vini cheri, m ap fè bagay la, m ap vini tousuit. Fè rapid non, m prese wi. Ah cheri, m ap vini la. Oh, sa. Waw! Sa k gen menm cheri? Tann dat m ap tann ou la. Tann dat ou di m ap vini kounye a w vini. Sa k pase? Sa k te pase nan wout la? M te pran yon ti reta. Sa, kòman madanm mwen bèl mezanmi? Sa k pase konsa? Ou bèl anpil cheri. Nan, pa tout bèl, nan, ta pran vin de moun ki bèl. E mwen ta pran. Kòman sa cheri? Fè yon ti kape mwen, fè yon ti kape. Ou konnen w toujou ap fè. Cheri, ou konnen w toujou ap fè mari w plezi. Fè yon ti kape. Sa k pase cheri la? An reyalite konbyen pandan w deyò a la konbyen nèg ou gen ki pale ansanm avèw? M pa gen nèg ki vin pale avèm men nan moman sa m Ou konnen m jalou? Kenbe jalou la yon bagay m vle pou m pale ansanm avèw. Ay koken non monchè Ay pa madanm mwen bèl mesye. Ah m pa wè règ mwen menm. Ou pa wè règ ou? Ah! M ap chèche m pa wè. Règ m te wè la avan yè la m ta fè travay la m te kase l la epi m mete l nan poubèl la e pou l te ye? Men tèlman lè w vin avèk bagay la ou pa konn kote ou ye nan menm pou e mwen pou bay jere l. Ou serye avèk sa w ap di an la? E règ ou di m ou pa wè cheri, avan yè pandan m ap fè travay la m wè yon règ m kase l. E dat m fin lekòl m pa itilize bagay sa yo deja. M pa itilize bagay sa yo mwen. Sa vle di m ansent.